pa vle l ankò. Nou pa bezwen l ankò. Nou pa bezwen l ankò. Nou pa bezwen l ankò. Aba pwodiksyon entènasyonal. Aba tout pwodwi entènasyonal yo. Nou pral ba diri boule la dife, sa k fache a va mache sou nou. Si w te sou de jenou w ou t ap lapriyè, ou t ap redi ke w ap Papa Bondye pou l tande kri w nan kesyon ensekirite k ap ravaje peyi Dayiti, fon ti leve atè a, al bwè ti dlo, al manje, al bwè ti alkòl ou, al enjoy ou. Gen weekend wi la jodi a la. Bon weekend. Bon pa kòb. Bon weekend. Bon pa kòb. Bon weekend. Gary Pierre Paul Charles, ki pi pre moun k ap entèsede pou kesyon sekirite nan peyi Dayiti, ebyen fòs represyon gang nan, misye deklare l ap rive nan peyi Dayiti apati de avril 2026 pou vin touye Izo, Babekyou, Ti Lapli, Lanmò 100 Jou ansanm avèk Jeff Canaan yon fason pou bon Ayisyen yo kapab viv. Gen anpil espwa la. Anpil, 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 anpil. Ok. E si w pa t konn sa kite m anonse w, ebyen, Edgar Leblanc, youn nan konseye Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon yo fin tounen senaris kounya nan eksplike aprè 7 fevriye 2026, gen 8 senaryo ki posib pou avni ti tranzi a nan peyi Dayiti. E tandiske pèp ayisyen nan yon sèl vwa kriye dechouke cpt yo pa gon Kenn kote yo prale ansanm avèk moun sa yo. Genyen pati politik Zansèt Ayiti ki deklare yo menm pa gen anyen k pral fè yo prale nan eleksyon ansanm avèk KPT vòlè kasèt bank sa. Moun sila yo ki chaje ansanm avèk zak kòripsyon ki peze sou do yo, yo pa wè kòman yo pral fè yon eleksyon kredib ansanm ak yo. Paske yo echwe, se koripsyon sur tout la liy, nou pa gen dwa ale nan eleksyon avèk yo. Travayè politik nan peyi Dayiti nan lakou Channmas ki trete tout chèf deta nan peyi Dayiti yo de bouki ki pa sispann kraze pwòp peyi yo medam matmwazèl e mesye pou kapab fè lentènasyonal plezi. Yo koke yo mètdam! Gwo panik nan komin Gonayiv depatman Latibonit. Ebyen jounen jodi a gen komisè gouvènman an ki te deside fon pase depi aprè ebyen lanmò Ti Wil li pat janm met pye l nan pakè. Ebyen l potko menm rive depoze valiz li pou l chita alevwa pou l ta louvri l pou l kòmanse manyen dosye sa w tande a nan raboto katouch kòmanse pete. Rapidman Paran se kouri soti al chèche timoun lekòl, panik total sa w tande a komisè a oblije mande pye, sa m te manje m pa t ba ou, li grate kouri l kite espas la. Poukisa tout katouch sa yo tire jounen jodi a? Nou pral ba ou lè detay pandan n ap envite ou tou rete branche paske n ap fè yon kout pye nan malfeti KPR pou nou konnen kòman sitiyasyon an ye. Bonjou bonswa se yon plezi pou nou debake lakay ou pou yon nouvèl videyo. Mèsi paske w toujou rete konekte, mèsi dèske w abone, like e pataje. Mèsi pou fidelite w ak pasyans ou ankò yon lòt fwa. Si w fenk tonbe sou chanèl la pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo zanmi w Fouco. Gwo nouvèl, moun anm yo, byenvini! Se sou TAC 509 ou konekte. Nenpòt kote ou ye, depi w se Ayisyen, ou dwe konn tout sa k ap pase ann Ayiti kou aletranje. Pa bliye abòne, kòmante, layike, pataje videyo a pou travay la kapab avanse. Zanmi pa w, Fouco. Se toujou yon gran plezi pou nou debake lakay ou e aprè midi a la, nou akonpanye ansanm avèk Malaïka. Bonsoir la belle marabout, comment va la vie? Bonsoir Fouco, bonsoir tout entènot yo, bon nou la, nou kontan paske n la, nou kontan paske n pral brase lide pa rapò ansanm avèk tout sa k ap pase nan peyi an k ap siprann nou chak jou, men ta sanble gen lespwa, ebyen n ap swiv kòman sa prale. Gen lespwa manman? Anpil lespwa. N ap leve, n ap leve sou jenou nou, nou kontan kounya a. Ah, egzakteman. Ebyen, frè e sè byeneme, jan ke nou te anonse l nan gran tit la, ou menm ki t ap priye, ki t ap entèsede, ou t ap di Bondye, aji, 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 aji kounya. Non, yo poko ap aji kounya, fò pran ti tan. Paske moun ki di y ap ede Ayiti nan kesyon ensekirite, pa bliye nan jou pase yo gen Nasyonzini ki vote yon rezolisyon pou yon lòt fòs, pou yon ekip militè 550, 500, 5550 pou debake nan peyi Dayiti pou vin rezoud pwoblèm ensekirite a, pou vin touye lè Babekyou, lè Ti Lapli, lè Lanmò 100 jou, m kapab di an rezime, viv ansanm. Depi w di Viv Ansanm, ou pa bezwen site non agoch, ou pa bezwen site non adwat, ou tou pran tout les gangs dans son ensemble, nou kapab di l konsa. Ebyen, pou nou avanse, kisa k pase Malayika?